Sa e madanm ou? E madanm mwen, wi. Ban m di w DG. Di m non. Ou renmen l DG? M renmen l anpil, wi. Gen pwoblèm, gen pwojè, wi. E si se ide. E pa koupe m kout je, m pa pale non. Fò pale, sa k pase? Hein, men m pa pale DG, pase non, m pa pale. Sa k pase cheri, ou konn misye? M di m pa pale DG. Voye m al pran yon dezyèm, m pap di DG a si w ta yon nèg yè swa. Non. Ou ta yon nèg yè swa? E talè, ban m di w DG, pa touye l la non. Mesye men Jason, se pa pou dat m ap tann misye non. Gade yon nèg inosan mesye. Mesye men Jason, mesye gade. Jason pote bagay, gade figi nèg. Pote yon bagay pou mwen. Ok, ban m al pran pa m nan men Jason, how are you an anglè frè pa m? Oh Jason. Oh ou pa t bezwen, oh la mete l la frè pa m, pa okipe sa k tonbe a. Mete l la frè pa m, frè pa m ou sove nou wi my brother, oh thank you so much. Mèsi anpil, oh men Bondye ap beni w, gad misye. Look at him an anglè, oh frè pa m mete l la, oh man thank you so much, thank you so much, thank you so much. Bagay yo pa t bon pou nou menm non Jason. The stuff was no good an anglè man, I swear to God. Mete l la frè pa m, e konnen, oh frè pa m, e konnen w pa konnen sa w fè pou nou la frè pa m. Wè, wè, wè aprè, wè aprè sa, e sa ou pote, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Li pa anpil non. Konbyen yo ye? Ou pa m pa kyè monchè. Depi w ban mwen m kontan monchè. Ou di gen toujou? Mè wi, gen de twa dèyè a. Oh, ok, ok, ban, ok, ban m, m ap kenbe sa. Mèsi, mèsi. Ok, frè m, yo, blòdè, mèsi, thank you an anglè wi, yes sir. Ah, pa okipe w gason. Ey, men pa w la frè m. Oh. Papi, konnen desanm lan rive bebe, m bezwen penyen, ban m kòb pou m ka al penyen. Gade tèt madanm ou pou wè cheri. Epi w ap rele sou mwen? Kòman m ap rele sou ou a cheri, ou serye? Epi w ap joure m kounya? Oh, kisa m di w m joure la cheri? Gade, gade manzè ap leve men nan figi m. Epi w ap ban m kalòt? Ki ban m ba w kalòt sa a? Depi lè m ansanm avè w, m poko janm oze leve men sou mwen, kounya w leve men sou mwen. Nou kite tande. Nou kite! Pandan m ap pase kounya, chèf la di m kanpe la. M di oh, bon e pase m ap pase ou di m kanpe la. Misye di yo di w kanpe ou pa vle kanpe. M di ah. M di e pa blan y ap pase la ou pa di l kanpe. Misye di oh ki dwa w vin bay lapolis lòd. M di misye m ap ba w lòd, m reba w lòd ankò. Mwen m se yon rebèl m bay lòd e egzekite. Misye di m ap arete w, ou di w ap arete m, m ap lage. Misye di e ou k ap vòlè bagay. M di non, ou mal twonpe. Sa e jenerasyon nèg ka poud yo, poud krapo, trip ti bebe. Se yon chanprèl mwen ye. M pa konn anyen nan zam fizik. M p ap tiye sistèm nan pwòp zam ni. M ap tiye l a zam ki Makandal te tiye l la. Gen de lòt chèf ki di, nou panse e pa yo menm. Ann kite misye nan cho. Men ou konnen lè m al nan prizon fò Dimanch. Tèlman misye wè chèf ret sou mwen, misye friz wi. Gon chèf ki di, on rebèl misye ye. Oh, kote w al la? Pase pas. On revolisyonè. Nèg sa pa janm fè masisi, ni vòlè. Nèg yo rebèl anpil. Bon, e nèg sa yo k ap ouvè je nèg isi. Sa k gen la DG? Bonsoir monsieur, comment je peux vous aider? Oh oh, comment je peux vous aider? Madanm antre François la nan òdinatè. Nan mwen la lundi. Pale fransè. E yo la? Kòman? Ap vann la? Mesye, non, mwen p ap vann anyen, m jis la pou m founi des rapports sur certains produits. Ah, ou gen pou pote rapò ale? Bien sûr que oui. Ok. Mesye? Kisa, DG? Kisa? Men sa pou fè DG. Bay rapò sa mwen, di m ap vin peye dimanch si Dye vle. Mesye. Men m moute pye bwa sa pou m vin rele nan pye w. Paske lè m met ajenou m wè w pa tande m. Lè m kanpe m wè w pa tande m. Lè m kouche w pa tande m. Men m moute anwo pye bwa sa Bondye. Vin tande m non Bondye. Tande m non Bondye. Si w pa tande m Bondye. M bezwen w wi. M bezwen w. Men m gen timoun yo la yo pa kay lekòl. Yo chita lakay. Yo pa kay lekòl. Yo pa kay lekòl. Kounye a la m pa ka jwenn yon moun ki pou gade yo pou mwen. Seyè m mande w, fè m kado yon bagay non pou m chita pou m okipe timoun yo. Fè m kado yon ti bagay non Bondye. Fè m kado yon ti kòb non Bondye. Vire m non Bondye. Ah, on egare? Mwen m pa menm reponn egare sa. Yo voye poupou reyèlman sou mwen. Gen kote m rete a, m te di nou li rele twou kaka. Se konsa moun nan zòn nan rele l paske se la tout moun nan zòn nan al jete, al jete twalèt. E dènyèman m te sòti, m parèt bò ti tantan m jwenn yon, m jwenn yon sachè twalèt. Epi sa tèlman endinye m, m te vini pou m pran twalèt la pou m jete, m kite twalèt la. M di m ap dòmi, m di Letènèl, si w ka kite yon moun vin mete yon twalèt la nan figi m kote m ap dòmi an, m ap kite l. M ap dòmi avè l. Sitou si sant la touye m sou kont ou. Nan aswè, e se nan menm nwit lan, mwen te wè m pran sachè poupou sa mwen ale Mar-a-Lago avè l. Menm sa, men se tankou se yon gwo sachè pou lè m rive m benyen Trump avèk poupou. Mezanmi souple! Mwen anmwe! Anmwe! Timoun nou pa sonje sa lontan telefòn nan gon mòd wap pale a moun nan la menm ke w bese volume nan moun ki bò kote w la tande vwa moun nan pou gason ap di m bòn nwi cheri bòn nwi manmi on lè 14 fevriye on gason voye chokola ban mwen Nyala se grann mwen nou konnen grann mwen m rele manman e grann mwen k resevwa package an li di an e pa se on gason ki voye bagay sa pou ou m di non se ti mennaj mwen an ki pat gen tan l fè frè l la voye l pou mwen twòp tolalito nan twòp rakonte sa vle di nan moman la ou gen pou wè Dibango se nan menm rakonte sa yo li ye Oubyen lòt bagay rakonte petèt lòt tifi. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen bagay moun yo. Pa poze m kesyon! Pa poze m kesyon, m pa konnen. Pa poze m kesyon! Se sa m di nou!